Bonsoir à toutes et à tous. Nou sou platfòm Haitian Media. Nouvo news nou vini ansanm avè l pou jodi a. Nou gen Premye Minis Philippe Davis, kounye a ap mete sou tab la nan chanm asanble a Komisyon Endepandan Envestigasyon Bil 2024 ki pral bay yon kò endepandan pou mennen ankèt sou ensidan ki enplike vyolasyon grav nan lwa kriminèl komèt pa ofisye nan fòs lame yo ak ofisyèl espesifik ki genyen ladan l manm nan palman an. Ofisye piblik, manm nan antite gouvènman an ak lòt administratè òganis piblik yo, espesifye, lè l te fè referans ak dènye akizasyon tribinal New York te fè de ofisye wo grad nan Bahamas, Davis te ensiste sou nesesite pou etabli pwojè lwa a pou retabli konfyans pou jistis pami pèp Bahamas la. Mèsi, nou te genyen Barbarita sou Haitian Media. Mèsi.